sonje lontan lè m konn ap fè aksyon sa yo, papa. Wè men. Ale misye. Sa e djòlè yo ye, djòlè yo ye. Djòlè y ap fè. Non monchè, depi w wè m di w m fè aksyon sa yo, avan yè m gen bon piti la. E pa vre monchè. M fin ake wi. E pa vre. Wi monchè. Tout sa w di la e lejann yo ye, m konnen, m konnen m konnen djòlè w ye. Djòlè w ye, mwen konnen a konnen m konnen w, m konnen djòlè w ye. Djòlè tout tan. Ale misye, misye. Djòlè anpil, anpil. E pa djòlè menn. Verite papa. Ah, e pa vre. Ya menn, wè. Ya gen la granmoun. Sonje, ah. Antre nan vòt ou. Ka ou ye monchè. Ya menn kay pou ou monchè antre. Gade misye. Ya koze menn. Konnen depi w vin la, son bagay enpòtan w vin di menn. Ah monchè, m pa la mesye, m pa la. Sa genyen? M ale monchè. Depi se ou parèt la m pap ret la monchè. Ah pito w ale vre. Ah wi. Monchè, sa w konnen k pase la frè? Nan yon antèman m prale mwen vin prete yon sosofòn nan men w wi menn. Yo pa di sosofòn menn. Yo di saksofòn. Oh, saksofòn. Wi. Monchè se nan yon antèman m prale la mwen bezwen pou prete m yon sosofòn. Ah, bon m gade pou mwen. Ah, e donk twò long ki fè. Ah, monchè, dan m pa long monchè. Ou prese fè m wont nan pami tout moun la menn. Non monchè. Dan m pa long menn. Ki fè w pa ka di saksofòn menn? Sa k fè w pa ka di saksofòn? Enben ok bòs, pa gen pwoblèm. Sosofòn. Yo, m panse w ou pa ka di saksofòn nan, men m panse sa w ka konnen. Yeah. Monchè, mennaj mwen ki mande m on iPhone 11. I gen 3 boul nan dwa l. Ankò, i genyen, m pa konnen si te lè manman l ansent li, li gon anvi nan do l. Ki sa k iPhone nan? On iPhone! Yo pa di my phone boss, iPhone yo di frè. Kèt mesye! Genlè m pi sòt. Kèt, gad on pawòl mesye.